koudèy sou match sa a nan fen jounal spò a. Rete branche pou detay, n ap tounen. Depi 1995, chak ane, Unibank ak Le Nouvelliste òganize Liv an Foli. Chak ane, gen inovasyon. Chak ane, evenman sa a rive sou plis moun. Ane sa a, Liv an Foli envite klèb literè, asosyasyon, konpayi teyat, bibliyotèk piblik tankou CLAC, Alyans Fransèz, bibliyotèk minisipal ki nan chak vil pwovens, antre nan wonn nan! Fè konferans, ekspozisyon, monte pyès teyat, deklame tèks ak powèm. Ak Liv an Foli, ede nou fè liv yo viv. Pataje yo ak lòt moun pou chanje lavi yo. Apati 13 pou rive 19 jen, nan tout vil pwovens w ap ka kòmande liv ou vle a sou www.livrenfolie.com. E yon ti tan aprè, ou mèt al pran liv ou kòmande a nan sikisal Unibank ki pi pre w. Liv an Foli, se pou nou tout li ye, se pou tout peyi a. Se yon inisyativ Unibank ak jounal Le Nouvelliste. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jan n t ap di l an tit aktyalite a, se foutbòl e byen evidaman la Ligue des Nations de la CONCACAF. Konpetisyon sa ki te rapousuiv yè madi pou Ayiti, ki te gen dezyèm match li fas a Monsera. Dezyèm match e premyè viktwa pou lè Grenadye ki bat Monsera 3 gòl a 2. Seleksyon nasyonal lan relanse l aprè match nul 0-0 ke l te fè kont Bèmid. Ayiti ki te mennen 2-0 rapid nan match sa, te ankese yon gòl, remake yon lòt gòl pou l te pran avantaj la 3-1 e nan fen match Ayiti konsede yon gòl. Fò n di ke se yon match kote Grenadye yo te mennen 1-0 gras a Mondy Prunier. Mondy Prunier ki t ap fè debi l an ekip nasyonal, des débuts très attendus. Mondy Prunier ki fè yon bèl gòl, li mande balon an. Derrick Etienne byen ba li li, santre pou li. E Mondy Prunier anndan defans lan te montre sanfwa, misye fè yon amòti pwatrin epi li bat gòlkipè Montserrat. Fò n di depi sou amòti a, Carnegie Antoine te leve 2 men l anlè. Misye konnen ke Ti Way t ap mete balon an nan kan an. C'était le cas. Ayiti mennen 1 a 0 à la cinquième minute de jeu. Dezyèm gòl seleksyon nasyonal lan pral rive à la neuvième minute, donk tout suit aprè. E se Carnegie ki make gòl sa a. Carnegie ki dabò santi movèz pas ekip Montserrat, li antisipe e vòlè boul lan. Epi li fini aksyon an trankil, on chout nan dezyèm poto, Carnegie pa t rate fwa sa a. E se te 2 0 pou la seleksyon nasyonal aprè sèlman 9 minit foutbòl. Ayiti te donk 2 a 0, on trè bon debi de match kote ekip Montserrat pa la swit ta pral jwenn on penalti, 17èm minit de je. Men vrèman yon kado Ayiti bay Montserrat. Carlens Arcus fè yon fot ki pa t nesesè ditou. Arcus ki te titilè yè sou flan dwat ekip ayisyèn nan. Jwè Montserrat te deja gen Steven Saba ak Ricardo Adé sou li. Arcus pa t bezwen fè entèvansyon sa anndan kare a. Montserrat jwenn penal lan e redui eka lan. Anfèt, penal lan, Johnny Platide stope l, men rebon an, Strawbridge, yon jwè Montserrat, mete l nan kan an kanmenm. Se te donk gòl pou Montserrat e match la te 2 1 a se moman. Gòl sa a, Ayiti pran l autour de la 19èm minute de jeu e Grenadye yo pa t pran tan pou yo reyaji pa Steven Saba ki fè gòl 3 a 1 an sou yon gwo chout pye goch apre yon degajman nan defans Montserrat. Steven Saba te fè yon bèl repriz pye goch e boul la t ale nan dezyèm poto. Gòlkipè a plonje men pa jwenn balon an. Gòl la te mete donk Ayiti devan a 3 1, te restore avantaj de 2 gòl deka seleksyon nasyonal lan te genyen an. E aprè gòl sa a, jwèt Ayiti a pèdi nan kalite l pwogresivman jiska fen mitan an. Men Grenadye yo te gen merit rete serye an defans. Montserrat pa rate yon gòl nan premye mitan sa a. Ayiti li menm te gen yon bèl okazyon gòl ak Carlens Arcus an fen de premyè mitan. Nou te otou de la 43èm minit. Yon okazyon ki te vini aprè yon bèl faz de je. Hein, Arcus te vin nan yon 1 contre 1 ak gòlkipè Montserrat a, lejèman eksantre kote dwat. Chout Carlens Arcus lan pa t bay anyen e Ayiti rive a la mitan sou aksyon sa a, mennen 3 a 1. Donk 3 a 1 a la mitan se te skò la aprè 45 premyè minit yo Ayiti t ap mennen. Nan dezyèm mitan, Jean Jacques Pierre monte ak Ashkanov Appolon nan plas Carnegie e monte ak Dany Jean nan plas Cristiano François. E dè la premyè minit nan dezyèm mitan an, Dany Jean pral fè wè l, misye mete yon turbo sou lèl goch lan, vrèman keyi defans Montserrat a fwa. Dany Jean te manke alorijin katriyèm gòl Ayiti nan match lan. Aksyon an pa t fini nan kan an, men se te ase ankourajan debi de dezyèm mitan. E pandan Montserrat fè yon ti monte nivo a, Mondy Prunier pral rate 4 a 1 an sou yon kontratak. Li rive 1 a 1 ak gòlkipè Montserrat a, men l presipite al fè yon chout pye goch ki mal pran, boul la ale deyò. Men Mondy Prunier te gen tan, li te gen espas devan l pou l te fè mye. Se te yon bèl okazyon pou Ayiti. E Grenadye yo pa t konkretize. E Jean Jacques Pierre pral fè yon twazyèm chanjman nan match lan, lè l monte Leverton Pierre nan plas Steven Saba. Nou te nan 62èm minit match lan. Ayiti, nan dezyèm mitan an, jwenn plizyè sitiyasyon de kontratak ki te dwe pèmèt li make 4 a 1 an. Vrèman, plizyè fwa, Grenadye yo gaspiye tout okazyon sa yo. E menm nan 77èm minit lan ankò, Dany Jean te ka fè 4 1 an, aprè yon bèl pèse de Mondy Prunier kote dwat, Dany Jean pa make, ilèvrè l pa t twò alèz ak yon defansè Montserrat ki te nan do l. Arcus, un peu plus tard, fè yon bon sant tou pou Mondy Prunier ki choute pye goch sou gòlkipè a. Se te yon lòt okazyon de 4 a 1 pou Ayiti. E aprè donk plizyè rate nan dezyèm mitan an, Grenadye yo pral konsede yon lòt penalti a la 90èm minit. E fwa sa se Ricardo Adé ki pèdi yon boul, misye al tante repare yon erè ke l fè. E nan tante repare erè a, misye se yon tak vrèman dezespere ke li fè. Li pa jwe boul e l dezekilibre atakan Montserrat a. Abit la di penal e se te bon penal. E se Lyle Taylor ki fè gòl penalti sa a nan arè de jeu. Fwa sa penal lan tou gòl e Montserrat te redui eka lan. Match la te donk 3 a 2. E se sou aksyon sa a e ke ekip ayisyèn nan fèmen match lan, genyen match lan 3 gòl a 2. E Ayiti bat Montserrat e tankou n di l, relanse l nan kous pou premyè plas la. Ayiti ki te fè match nul 0 0 kont Bèrmid, genyen yè Montserrat 3 a 2. Fò n di ke dan lansanb, wi, Ayiti genyen. Kisa n ka di? Se ke ekip lan, sou sa n wè yè, te jwe mye an tèm de foutbòl pa rapò a match kont Bèrmid lan. Nan premye mitan yè lan, Ayiti, pa egzanp, te fè mwens long bòl pa rapò a premye match lan. Sa, se te klè e sesi dè le debi. Yo te eseye konstwi apati de ban dèyè a. Yo te klèman meyè ekip lan dan le je e te rive kreye plis okazyon gòl tou san yo pa t ekspoze yo an defans. Montserrat pa t rive enkyete Johnny Placide, Ayiti te asire nan premyè peryòd sa a. Dezyèm mitan an te un peu diferan, Ayiti te bay Montserrat boul la, li t ap mennen 3 a 1 a se moman la. E la plipa di tan, se donk Montserrat ki te gen balon an. Men ban dèyè Grenadye yo te globalman jwe byen sou match sa a. Yo dejwe tout plan. Lè yo pa bloke chout, yo degaje ak tèt yo. Lè se pa sa, Johnny Placide genyen duèl ayeryen yo. Anfèt, sou dezyèm mitan sa a, malgre Montserrat te gen plis boul, Montserrat pa rate yon gòl vrèman, pandan ke Ayiti te gen plizyè opòtinite make sou kontratak. N ap retni k ankò yon fwa, ekip la kreye okazyon yo e te dwe fè plis gòl, men ke sitou Ayiti pran 2 gòl li yo sou 2 vye fot anndan kare a ak Arcus e Adé ki presipite 2 nan jwè poutan ki se 2 kad anndan ekip sa a. Men Ayiti genyen e relanse l. Pwochen match samdi kont Giyàn Anglèz, Giyàn Anglèz ki bat Bèrmid 2 gòl a 1. Yon ekip Giyàn Anglèz ki dezòmè gen 6 pwen su 6. Ayiti dezyèm nan gwoup lan ak 4 sou 6. Bèrmid twazyèm 1 pwen. Montserrat poko fè pwen, katriyèm e dènye. Donk nan 2 pwochen match yo, se 2 match kont Giyàn Anglèz. E Ayiti ap jwe 2 fwa kont ekip Giyàn Anglèz lan. Youn, pwochen match lan, lakay Giyàn Anglèz, e katriyèm match seleksyon nasyonal lan, ki pral dezyèm match li kont Giyàn Anglèz, k ap gen pou fèt an Repiblik Dominikèn. Sou 2 match sa yo, Ayiti dwe fè omwen 4 sou 6 pou l pran premyè plas gwoup la, aprè 4 joune Lig dè Nasyon k ap genyen nan mwa jen an. Ann raple ke ap genyen 2 lòt joune de Ligue des Nations an mas 2023. Vwala donk pou la seleksyon nasyonal. E Jean Jacques Pierre te nan mikwo laprès yè, anfèt te pale ak Ernst Benji Joseph pou la Fédération Haïtienne de Football. Jean Jacques ki pale de kontni match lan, li di ki te an desou de sa l te mande e sa li te vle mete an plas. Men l pale de amelyorasyon. Antrenè an, li pale de yon pwoblèm de konsantrasyon, de relachman sou gòl Ayiti pran yo. Jean Jacques regrèt yon mank de maîtrise de l'émotion lakay jwè li yo. N ap envite w koute l pou detay. N ap di ke nou, objektif la se te genyen l ye pou n kapab relanse nou, rejwenn konfyans. M panse se petèt yon sèl aspè nou kapab di ki pozitif nan match sa ke n sot gad jodi a. Tèlman ke nou, ke se swa ofansivman ou defansivman, kontni an li te an desou, an desou de sa ke nou te vle mete an plas, de sa ke nou te mande. Mentnan, lè ke ou pran 2 gòl e ou te kapab pran lòt ankò, san ke advèsè la li pa mete w an difikilte avèk des situations exactes, c'est qu'il y a un vrai problème. Il y a un vrai problème parce que de concentration, de relâchement, à partir de 1-0, de 2-0, yon seri de atitid ki pa egziste nan foutbòl la ke nou kòmanse wè. Donk, vaut mieux ke se sa ke nou gen kòm pwoblèm. Donk, nou gen yon aks de pwogresyon, nou konnen avèk yon gwoup ki an rekonstriksyon. Néanmoins, il faudra être patient. Mais là, dans cette compétition, on n'a pas vraiment le temps pour aller chercher les comportements espérés. Il faut tout de suite que nou efikas. Donk, nou wè ankò ke nou amelyore nou pa rapò a match ke nou te jwe kont Bermude la. E ankò, gen yon maj, gen yon mach ankò pou nou monte, pou nou kapab omwen kòmanse di ke travay la, objektif la, nou sou liy nan, epi nou jwenn yon kontni ki lineyè. Entre le match parfait et le bon match, kisa w te gen jodi a? Nou te bezwen yon bon match, nou pa jwenn li, yon match pafè. La ankò, se t ap yon match kote ke nou skore sitiyasyon ke nou kreye yo anpil, e sitou nou pa bay advèsè a de kado menm jan ke nou kapab wè l. Aprè, m pa ka di se des erreurs de jeunesse, paske sou premye gòl la, nou fè 3 fot, yon kontwòl ki rate, yon penalite, e anplis nou pa swiv. Donk, nou gen 3 erè sou la menm aksyon. Donk, se nòmal ke advèsè la pini nou. Sou dezyèm gòl la, parèy, nou fè 2 erè. Premyè la, se yon pas ki rate. Epi dezyèm nan, se yon fot sou la swit. Donk, nou pa t nan sa nou rele la maîtrise de l'émotion, anfèt. E malerezman, sa, bon, se des erreurs petèt ke n fè jodi a e ki ap sèvi nou pou la suite, paske deja n ap konnen ke se pa des erreurs à refaire, paske la ankò aujourd'hui, c'est dur de prendre deux buts avec tout respect ke nou gen pou ekip sa fas avèk yo. On attendait Bermude, finalement se Guyana ki gen tèt klasman gwoup la nan men ni e se advèsè nou nan 2 pwochen match nou yo. E kòman ou wè advèsè sa? Byen, byen, yo sezi opòtinite ki te ba yo, kontrèman a nou menm. Mentnan, se jan w di a, nou gen 2 match dirèk avèk yo. Estrateji pa yo a, li pral petèt tann nou, oubyen ouvè le jeu avèk nou. Neyanmwen, li pral enpòtan aske erè sa yo nou fè yo, ke nou pa repete yo, e ke deja nou fini pa konkretize sitiyasyon ke nou gen yo, paske an kontan les occasions contre les Bermudes, les occasions contre Montserrat, c'est justement, c'est pas possible, c'est pas possible. Donk, m panse ke nou genyen, jounen jodi a, nou 7, nou gen 4 jou, n ap jwe nan le 11, donk nan 4 jou. Donk, nou pral pran tan pou nou repoze nou, pou nou rekipere, epi afine, sitou pofine preparasyon match Guyane nan pa rapò a kontni ke nou genyen. Demen ap tou senpleman konsakre o vwayaj. Vwayaj e rekiperasyon an menm tan. Vwayaj e rekiperasyon an menm tan. Epi dèyè, nou gen le 9 e le 10 pou nou prepare match la le 11, sitou avèk, nou gen Andrew ki ta sipoze rejwenn nou demen. E Sèlman Andrew, sèlman Andrew. Sèlman Andrew pou lenstan. Donald, on est en attente, donk ki ta sipoze rejwenn nou tou pou 2 pwochen match yo. Merci beaucoup. E bò kote pa l, Mondy Prunier ki t ap jwe premye match li ak Grenadye yo, ki fè premye gòl match la, amòti yon bèl anchènman, amòti e frap pye dwat. Mondy Prunier di l pa twò satisfè, men ke sa k te pi enpòtan se genyen match lan. N ap envite w koute atakan seleksyon nasyonal lan ki t ap jwe yè ak dosar 9 lan, Mondy Prunier, nan mikwo Ernst Benji Joseph. Wi se sa, bon n ap kontinye sou menm lanse a. E nou panse gen kèk bagay nou pral travay a lantrènman pou n pwogrese. Bon m vrèman kontan, premye match, premye bi, e sa fè m plezi anpil. Si w pale konsa, sa vle di w pa twò satisfè de lansanb de match ke w jwe a? Non, m pa twò satisfè paske m panse m te ka mete plis gòl. Bon, se domaj. Bon, le plis enpòtan se la viktwa. Bon, men nou fè 3 pwen an kanmenm. Nou gen advèsè dirèk nou la ki se Guyana ki konte 6 pwen. Kòman w wè 2 pwochen match yo fas a ekip sa? Ebyen, pa gen lechwa. Nou nan batay. Objektif la se fini premye. M panse a lantrènman nou pral bay a fon epi pou nou ka bay meyè de nou menm. E donk ou kontan an jeneral de rezilta pozitif ke nou genyen jodi a? Bon, lesansyèl lè w moute teren an se le pli enpòtan se 3 pwen nou genyen. Men m panse gen kèk bagay nou pral korije a lantrènman epi pou nou ka bay meyè de nou menm pou n avanse. Mèsi bokou. Mèsi. Vwala donk Mondy Prunier. Yon rapèl sou line-up seleksyon nasyonal lan yè. Pou n di w ke ekip lan te kòmanse ak kapitèn Johnny Placide nan kan an. On defans santral ak Ricardo Adé e François Dullisse. Lateral dwat lan se te Carlens Arcus, a goch se te Alex Christian Junior. Anndan teren an te gen Bryan Alcéus asosye a Steven Saba. Saba ranplase pa Leverton Pierre a la 61èm minit. Saba ki te gen yon ti pwen dentèwogasyon sou li nan match lan piske li pa t fin antrene yè, men li te kòmanse titilè e jwe 61 minit, ranplase pa Leverton. Genyen Bryan Alcéus ki te kite plas li tou nan fen match lan pou Bryan Chevreuil a la 87èm. Kòm milye tèren ofansif te gen Carnegie, ranplase pa Ashkanov Apollon a la 46èm minit. Cristiano François te titilè, ranplase pa Dany Jean a la 46èm. Derrick Etienne te egalman titilè, ranplase pa Carl Fred Sainté a 15 minit de la fen di match. Epi Mondy Prunier jwe tout match lan pou ekip ayisyèn nan. Mondy Prunier se sèl jwè de mitan teren jiska atak ki jwe tout match lan pou seleksyon an yè. E fò n di ke pa rapò a match kont Bermud lan, Jean Jacques te fè 5 chanjman. De jwè tankou Bryan Chevreuil, tankou gòlkipè Alexandre Pierre, tankou Steven Séance, tankou JP Simonsen, tout jwè sa yo ki te kòmanse kont Bermud, yo t al sou ban kont ekip Montserrat a. Donk, wotasyon an te fèt a grand echèl e Ayiti genyen, tankou n di l, Montserrat 3 gòl a 2. N ap kite aktyalite seleksyon nasyonal lan pou nou di w briyèvman ke yè nan kad Lig dè Nasyon de l'UEFA, ebyen genyen Lalmay ki fè match nul kont Angletè, 1 but partout, avèk Jonas Hoffmann ki te ouvri skò pou Lalmay, Harry Kane, bitè sou penalti a 2 minit de la fen du match, te egalize pou Anglè yo. Litali li menm bat Ongri 2-1, Italyen yo mennen 2-1, padon, mennen 2-0 a la mitan gras a Barella e Pellegrini. Se nan dezyèm mitan Ongri fè gòl li an e se te yon otogòl Gianluca Mancini bay tèt li gòl. Vwala donk pou gwoup sa a ki se gwoup 3 Lig A a, yon gwoup ki gen ladan l Litali a 4 pwen, 4 pwen sou 6, La Ongri genyen 3 pwen, Lalmay gen 2 pwen e gen Langletè ki genyen yon grenn pwen. Pwochèn jounen nan gwoup sa a se pral le 11 jen, swa donk samdi, lè sa Itali ap gen pou l jwe kont Angletè e Lalmay ap jwe kont ekip Ongri a. N ap fini ak nouvèl sou basketball NBA Finals pou n di w ke jisteman twazyèm match final NBA a se aswè a a 9 è. Boston Celtics ap resevwa ekip Golden State la. Match sa se a 9 è. N ap raple premye match la, Boston te genyen ni. Dezyèm match la, Golden State genyen l e mete seri a egalite 1 a 1. Boston ap lakay li. Boston ki pa gen yon bon rekòd a domisil nan playoffs yo. Yo 5 viktwa pou 4 defèt a domisil nan playoffs yo la. Se yon ekip ki jwe pi byen deyò, yo pral lakay yo aswè a. Match 3 a kapab yon match kle. Listwa montre ke nan final NBA ki a egalite 1 a 1 yo, ekip ki bat match 3 a fini pa genyen tit NBA a nan 82 pousan dè ka. Match 3 a Se yon veritab match pivo. Fò n di ke Steve Kerr ki se antrenè ekip Golden State la, misye fè konnen ke eksperyans playoffs jwè l yo fè yo konprann enpòtans pou yo pa relache. Li di l ap ret tann yon nivo dentansite ak yon nivo fizik de la pa de Boston k ap trè wo. Steve Kerr fè konnen ke fòk Golden State pare pou sa. Golden State ki te jwe defans nan dènye match lan e ki te limite Boston a sèlman 88 grenn pwen. Premye fwa nan playoffs yo, Boston te fè ti kal pwen sa. Yo te fòse Boston komèt tout 19 turnover. Defans Golden State lan te byen pase. E Boston te gen plizyè jwè ki pa t reponn, tankou Marcus Smart ki fini a 2 pwen, tankou Al Horford ki reponn a 2, ki te fè 2 pwen, e Jaylen Brown ki te fè 17 pwen, men ki te choute a 5 sou 17. Sitiyasyon an te byen difisil pou Boston. Kote Golden State, A vwè egalman kòman Klay Thompson ap ye pou match sa aswè a, paske jiskaprezan misye ap pase akote seri a. Klay Thompson te fè 15 pwen nan premye match lan e 11 pwen nan dezyèm match lan. Vwala, aswè a, 9 è, twazyèm match final NBA a ki pral mete Boston fas a Golden State lakay Boston. Se la nou kanpe. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv. N ap swete w pase yon bòn joune sou Radio Ibo. Chak maten nan jounal Alawonnbadè, pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate. Radio Ibo nan zafè spò tou, pa gen manti nan sa, pi rèd! Ibo, la météo du jour. Nan egzakteman 3 minit, l ap fè 8 è sou radyo Ibo. Avan nou fè rapèl tit yo nan jounal alawonnbadè maten an,